Jeanty. Nou retounen ankò. E m ban m di w fwa sa, se yon episode espesyal. Paske kote nou ye la, m konn vizite kay deja, men kay yo la, yo, moun pase, moun frekante yo deja. Men kay sa, se yon exclusive. Li poko rive non. Li poko rive. Se youn nouvo moun ki ap vizite l. Nou menm, mwen menm ak nou menm ansanm pou nou wè sa ki la. La gen de moun ki di m, oh, Chris, w ap vin Jeremie, yon bagay ki pral sou pye la, yon bagay ki rele Nouni's Guest House, fò w vin vizite l. Sa vle di pa rapò sa m wè la, se pa jwèt, se pa enteresan yo ta fè avè m, se yon bagay ki vrèman, nan, lè l deside pou li rive, sa m tande byen, se nan yon 2 mwa ankò anviwon sa, l ap fin rive nèt pou tout moun. L ap yon bagay lòt nivo ki pral domine Jeremie an. So, m byen kontan ke nou gen yon exclusive pou nou ka montre w li. E, enben, pa menm kay la ki enpòtan non. Nou va fè plis nan episode la avèk Madanm Nouni. Se yon madanm ki totalman espesyal. Se yon madanm ki ap fè de gwo pwojè nan zòn nan. Anfen, m byen kontan ke nou ka montre l paske pafwa m toujou avèk gason yo ap montre sa gason yo ap fè. Men li enpòtan tou pou ka montre sa fi yo posib. Men fi yo konn pi espesyal toujou. Anfen, fi yo bay plis fòs toujou. Anfen, rezon nou ap gen Nouni avèk nou pou nou bay lòt fi ayisyèn, si lòt bò, si isit, plis fòs, plis ankourajman pou yo fè toujou. Paske se ansanm ansanm ke Ayiti ap gen yon posibilite pou avanse. So, ann nou fè yon ti tan pou nou aprann, pou nou ka imite, e pou nou ka reyisi osi. E, pa bliye, se sa nou fè la sou Sijanti Media, Sijanti kanal la ke w ap gade la. Abòne, ok, like, like, ba, like, gen yon like bouton anba, like li, e pataje l avèk zanmi w, lòt moun, lòt fanm ki petèt bezwen yon ti ankourajman, yon ti bous, yon ti egzanp pou pouse yo tou, pataje l avèk yo, e ann ale. Sa ou wè la, nou nan youn nan chanm yo, youn nan chanm ki nan guest house la. Jan m di w deja, chanm yo poko, tout, yo tout poko fin fèt. Se yon espas ki anba konstriksyon. E pa konstriksyon, tout bagay fin fèt, se mèb yo ki bezwen antre nan chanm yo, fèt toutman. Men ou ka gen yon ide pa rapò chanm sa fin fèt, ou ka gen yon egzak yon ide ki kote yo prale pou tout chanm ke yo ap gen la. Ou ka wè ke gen, se aksan de detay, aksan sou detay ki la. Pa egzanp, kan w antre pòt yo, ou wè yon fwam ki fèt nan ab, ou ka wè mèb ke yo selekte a, se pa ti bagay raz, se de bagay ki m ka di klas, materyo ki solid ke ou ka wè la. Se nan direksyon sa yo prale. Se nan tout sans, kote ou dòmi an, jiska sa ki nan twalèt yo, ou ka konnen ke kan w Jeremi, si w vin la, ou nan an konfò. Sa se bagay prezidansyal, si w konprann byen. Ok. So, nou pral moute bay espas epi plis, but m te senpleman vle w wè ki kote yo prale klè avèk de zye. Espas sa la, se espas ki pral restoran guest house la. Nou ka imajine anpil tab la, ap fini nan menm moman ke w ap enjoy yon manje ki vrèman ekstwòdinè, paske m ka di w, nou manje nan men Nouni, bagay yo magnifik. M deja konnen ke w ap panse menm bagay yo, men tou, ou gen yon view ki dèyè w la, ki ap fè manje a digest, menm pi byen toujou. Èske w konprann? E so, m te vle moutre nou sa osi rapid. E ankò, poko gen bagay yo la, men l ap vini, ap kwè nan sa, nan 2, 3 mwa sa yo. E sa ki ap la, se yon bagay ki ap vrèman, vrèman nivo tout lòt bagay ou deja wè. Li tèlman fè m plezi ke m gen yon chans pou m fè yon ti ekspozisyon sou yon gran fanm dezafè e ki ap bouje, ki ap fè aktivite an Ayiti, but espesifikman an Jeremi. E Nouni se yon pwopriyetè de Home Decor, yon mezon ki gen anpil bagay ke nenpòt moun ki bezwen bagay lakay yo, yo ka jwenn tout bagay yo ka imajine, frijidè, vantilatè, elektwonik e mèb, tout mèb ou ka imajine. Madanm nan chita sou 3 etaj e de bagay ou ka achte. E sa ki pi enteresan, se ke li se yon moun ki premye moun ki vini avèk lide pou achte bagay online. Ou achte yon bagay online sou valourcanez.com e l ap vin livre l pou ou nenpòt kote ou ka ye an Jeremi. Tèlman enteresan. Nou ap aprann anpil plis de li. E gras pou nou, se li menm ki pral ban nou pawòl sa yo. E nou ap fè yon ti chita, ap fè yon ti aprann. Ann ale. So, nou gen yon chans pou nou chita avèk Madanm Youni, le grand entrepreneur ki an Jeremi. M remèsye w anpil, Youni, pou m ka di w jan w akeyi nou, tout ekip la. Nou sot fè 2 jou la, e ap byen manje, ap enjoy view. E m pa di w de superstar ki vin la deja. M pa ka di w kiyès ki pase la, men de gran superstar ki pase la, wi, pou wè madanm Youni. So, m pa rantre nan liy sa a pou kounya. So, fò w vini pou wè tou kiyès tout moun ki konn vini, ki ap vini la, ok. Men Youni, m deja pale enpe de ou, men m ta byen vrèman renmen konnen. Ban m mande w, kisa ki te ankouraje w pou mete otèl sa a la sou plas la an Jeremi an? Bon, Jeanty, m kontan ke ou poze m kesyon sa, paske avan tou m ap di w mwen m se moun Jeremi, m fèt d'un père, d'une mère de la ville, e papa m se te yon gwo biznisman. Papa m se te yon envestisè tou, e defen Antoine Jean. Li gen yon otèl li menm. Li gen, e se li ki te premye gen otèl nan vil sa. E Ki non otèl la? Otèl la rele La Cabane, lè w ap pase sou bòdla la. Se te sèl papa m ki te gen otèl nan vil la. Men mwen menm, m pa t fè espas la ak inisyativ pou otèl. E etan done ke m sot nan fanmi 5, m te toujou di mari m ke m ap fè yon espas ke lè tout fanmi yo vini, ke mwen ka resevwa yo. Se nan optik sa ke m vin tande pa la swit ke Nouni ap fè otèl, vil la di ke m ap fè otèl. E rezon pou lakèl w ap wè devan an, nou make, m pa make otèl, m make guest house. W ap wè m rele li Nouni Guest House. Lè m di w ke nou pa t prepare pou sa, w ap wè ke gen de bagay ke si n te gentan prepare alavans ke nou t ap mye aranje nan espas la. Men m panse ke n ap gade kisa n ka fè pou n bay yon sèvis plizoumwen pa rapò a lòt ki egziste deja yo. Bon, kounye a la, ban m dimansyon kay la. Konbyen chanm, m pa konnen, èske li gen kitchen, sal din, konbyen tout amenite, kisa nou ofri? Nou pa gen anpil chanm, nou gen egzakteman 10 chanm. Ok. E avèk 2 sal de konferans. Ok. Epi yon vivwa. Ap gen kitchen tou, ki ap vini, wi, kwizin, wi, wi, tout sa. Ok, bon bagay. M kwè ke li ka lanse mwa jiyè. Ok. Ebyen mwa jiyè l ap lanse. Ki challenge ke ou wè, m pa konnen, kòm yon fi ki ap lite, ki ap fè aktivite, ki nan lavi w, pafwa m panse petèt li ka yon ide ka vin pase petèt, ah monchè, si m te yon gason, bagay sa t ap rive, sa m ap eksperyans nan moman sa pa t ap rive m. Èske l te gen bagay konsa, ou èske ou santi ou nan menm nivo, menm kapasite, menm opòtinite kòm gason ki ap fè menm biznis yo? Ki avi ou genyen sou sa? Bon, monchè, m toujou di l, gen yon bagay, m ap repete l ankò, ki pi fò ke ou. Gen de bagay se fèt ou fèt avè l, se lakay ou li ye. Gen de bagay tou, se, si m t ap di, m t ap di se don ke yo ye. Se vibrasyon se anndan w pou li ye. Lè m ap travay, m gen yon kapasite ke m pa janm fatige. Gen de fwa, e menm mari m konn di, Nouni al dòmi, Nouni al, men m toujou, vizyon m yo trè pozitif, sa m vle fè a m ap fè l kanmenm epi m ap abouti avè l kanmenm. Malgre n ap viv nan yon peyi se pa fasil, tout sa w manyen yo gen kontrekou, men depi ide yo bòn, pozitif, ou prale. Jeremi, bon, m pa konnen si w fè biznis lòt kote nan peyi a, but kisa ou panse ki petèt mete Jeremi epi diferan ou petèt Kisa ou santi k petèt Jeremi pi konpetitiv pa rapò lòt zòn nan lavi w? Konpetitiv, wi. Nou ka di nou gen yon vèdi nou poko wè lòt kote. W ap wè ke se vre ke m gen de chanm ke la nou klimatize, men se pou lafòm. Gen de kliyan ki ka still mande nou l, nou prepare an konsekans pou li, nou klimatize chanm yo. Men lè n ap gade bon van ke n gen la, lè n ap gade vèdi ke n gen la, se yon bagay ekstraòdinè. Lè w gade menm touch pa rapò a otèl yo, ou lè w ap gade chak chanm ke w ouvri, li gen yon vi. Menm si moun ta fè nwit lan sèlman pou l kontanple l, li t ap satisfè. Kounye a la, pou kontakte w, m panse w ban nou nimewo w, pou mete anba a, ou èske w ap gen yon website, kisa ki meyè jan pou moun kontakte w pou fè yon swa? L ap ka rele nan telefòn epi l ap ka ekri nou pa mail. Email, ok, w ap ban nou email. Ok. Moun nan ap voye kowòdone l ba nou epi apre nou menm nou ap rele li, n ap di l ke rezèvasyon an prèt. So nou fini la, nou moutre w Nouni's Guest House, nou moutre w Nouni's Home Decor, nou moutre w fanm ekstwòdinè ki se Nouni. E m panse ke nou gen yon ide kisa ki posib lè w deside pou mete tout fòs ou deyò pou fè antrepriz nenpòt kote w ka ye, si se Jeremi, si se Pòtoprens, nenpòt kote. Jan w konnen an, abòne, pataje, like, and we're back at it again, we're back at it again. Au revoir. Peace.